Sa se nan emisyon mwen, Nègès Da, li menm li te ye, Dalenchika Malbranche. Se te 26 fevriye 2021 an, ekstrè sa a, mwen te koupe l. E pou chak lè m ap fè emisyon Pawòl Nanm, mwen konn toujou pase li, paske ti pitit lan, waw, bon, jiskaprezan, pa gen pèsonn moun e ki kapab vrèman aksepte e travèse ti pitit lan, ki pral pare gen 8 an, 9 an, samdi k ap vini la. Bon, ann ale. Men kòman sa ye. Antretan, pataje, pataje. M pa fè anpil tan non, on ti kras tan. Ok. Yè swa, mwen te ap fè yon ti pale avèk de tonton Nègès Da. Ok. Yo ap eksplike mwen kèk bagay, mwen m ap di yo, men kisa m ap tande, men kisa opinyon piblik lan ap di. Yo menm, yo di m konsa ke jan nou wè moun yo ap pale, moun yo pa konnen anyen nan dosye an, se pa konsa bagay lan li menm li ye. Ok. Jan m di w lan, yè swa, m te deplase menm. M al kay tonton Dalenchika. M te deplase menm. Mwen ale. Mwen pale ak youn. E lòt la te yon ti jan okipe. Mwen te rele sou telefòn. Nou pale. Epi nou te planifye pou aprè midi a 6 è pou nou te genyen yon ti live pou nou te pale de dosye a. Bon, mesye yo di m, la m ap pale de tonton Da. Ok, se pa moun deyò non, tonton l. Men mwen regrèt pwoblèm ki koz mesye yo pa gen chans pou yo nan studio la avè m jodi an pou yo te vin pale. E m pral di nou, m pral di nou rezon an wi. Rete la wi. M pral di nou koz ki fè ke yo pa gen chans nan studio an la wi. Mesye yo di m ke menm yo menm, sa yo te panse avan an, se pa t sa. Paske jan nou wè opinyon piblik lan ale an, se konsa yo menm yo te panse l, e yo te menm fè yon, yo te menm deplase ale lakay mètrès Toya, ok, men malerezman, yo pa t abouti a enfòmasyon ke yo t al chèche. Okontrè, te genyen derapaj, e te gen menm youn ki te blese nan tèt. Men, misye yo di m, anfèt, nèg yo di m konsa, jan bagay lan ye la a, li ekstrèmeman konplike. Kote ke anpil moun, sitou moun ki pa renmen kilti peyi Dayiti, avèk moun ki pa renmen mètrès Toya, yo lage tout chaj lan sou mètrès Toya. Nèg yo di mètrès Toya pou ryen nan dosye a. E mètrès la, li te pale wi, li te pale, m kwè ke nou tout k ap gade m la, nou te wè live li, kote ke li te eksplike kòman bagay la li menm li pase. Mètrès Toya eksplike tout bagay nèt, e menm gen afè lopital lan, li te eksplike sa, paske jiskaprezan, gen moun ki ap di menm lopital, yo pa t gen chans ale ak ti pitit lan. Alòske, e gen menm pwòch ti pitit lan ki di wi, te gentan fè yon ti kout lopital avèk nègès Da. Selon sa Toya li menm li te avanse nan live li te fè an, li te fè konnen ke li te pran tout responsabilite li pou Da te gen lavi. Men vin rive nan yon moman, lòske yo ale kay ougan avèk nègès Da, ougan mande 21 000 dola. Mètrès Tòya di, li te di pa t gen pwoblèm pou sa. Men, se lòske moun yo vin di l yon bagay ke yo pa t di l oparavan, kote ke fòk genyen kochon, gen mennaj poul, gen yon seri de bagay, men Tòya pa entèlijans li, li gen anviwon 40 timoun nan men l. E lòske ou tande yon moun malad, pafwa lè ougan mande w jan de choz sa yo, se konn yon boukantaj yo konn al fè. Sètadi, sa k malad la, li menm l ap leve epi yon lòt menm ap tonbe. Men Tòya pa t di sa klè yè, men nou te ka santi se sa Tòya li menm li te vle di. Kote ke li di jan ke li renmen Da a, se konsa li renmen lòt timoun yo tou. Li pa ta swete pou yon bagay mal rive. Li di moun yo al fè 21 mèch nan bitasyon Da pou jwenn pasaj, pou jwenn lese-pase, pou jwenn limyè, pou ka konn egzakteman kisa bagay la ye. Men paran Da te refize al fè 21 mèch lan. E tout moun konnen nan vodou, nan vodou ayisyen an, se konsa l ye, lòske yon moun ou nan gran lakou, ou gen gwo bitasyon, ou gen gwo demanbre, lè w pral fè yon bagay deyò, fòk ou mande pasaj avan. Si w pa mande pasaj, si w pa fè kèk bagay avan, w ap rive deyò, yo p ap ka fè anyen pou ou. E kounye la menm, la a vin gen sispisyon, èske se pa kèk bagay ki mal fèt nan lakou an, ki mal fèt, oke, nan bitasyon yo, epi se Da e ki ap peye po kase an la. Paske Tòya te di ke li fòse moun yo, tout sa l di moun yo, moun yo pa aksepte. E Tòya di, li te di ke grann Da se manbo li ye. Dabitid, lòske yon moun nan lakou an gen pwoblèm, grann Da travay pou li. Li te di manman an tcheke grann Da, manman an di sa a li depase grann nan. La a nou ka wè sa se yon pawòl, kòman sa, li pa ka di li depase grann nan san ke se pa lwa nan tèt grann nan ki pou ta di ka depase l. Epi, Tòya te di ke papa a te menm vin chèche kòb nan men l pou di ke pou l al achte medikaman, oke, pou grann nan travay. Alòske manman an te di grann nan pa kapab. La se de vèsyon ki pa menm. La, si n te nan plas Tòya, nou pa ta ka pa bwouye. Oke, ann kite sa. M kwè ke nou te tande live lan. Ann vin sou tonton yo egzakteman. Ebyen, tonton yo, yo di yo lave men yo nan sa, yo retire kò yo. Pou ki rezon? Yo fè konnen se yon bagay ki di kote manman Da. Pwoblèm nan soti bò kote manman Da. Pandan m ap pale nou avè nou la, wè, li fè 15 è 13 minit. Pandan m ap pale nou, pandan m ap pale avè nou la, genyen yon twazyèm tonton Da ki pa twò lwen kote m ye la nan estidyo an, ki malad. Si m pral wè l la, m p ap fè, a pye, m p ap fè 5 minit. Oke, m p ap fè 5 minit pou m rive kote l ye an. Kòman li malad la? Ebyen, se nan menm dosye sa a, menm dosye sa a, misye, se misye ki t ap leve kanpe pou afè lajistis leve kanpe. Kounye la menm, yo frape misye depi maten. Misye malad la nan moman ke m ap pale la, genyen moun ki sou li la e gen moun ki an standby, si toutfwa moun ki sou li yo pa kapab, ebyen pou ke yo pa kite misye pase. Se pa ti bagay piti non la. Ok, tonton an, misye frape la. Kote ke menm pale, li pa t ka pale maten an ditou. Pou kounye la, l ap balbisye kèk ti mo, men l pa ka vrèman pale. Se sou li ke yo ye la, y ap travay sou li la, kounye la pou yo wè si y a revitalize misye. Kote ke, e menm pandan misye te fenk frape maten an la, misye se yon sèl bagay, konvre, konvre, an, sa sèlman, aprè l pa ka pale ankò. La, nou wè bagay la li pa piti. Nan tonton yo di ke sa k pase la a, enben, se pou ke misye li menm, si misye li ap kontinye menm demach li yo, la, Toya pral gen de koz. Toya ap genyen pwosè a, kounye la menm, bò kote manman Da, kote pwoblèm nan soti a. La, m ap pale de sa tonton Da di mwen la. Ok? E m pa menm genyen, èske m genyen, m pa menm genyen 20 minit. M sot pale a youn nan tonton yo pou m mande l kòman tonton ki malad lan ye. Ok, jiska prezan misye atè la. Maten an frape, li atè la jiska prezan. Ebyen, paran de tonton yo di yo konsa, pinga yo vin nan afè live. Pinga yo foure bouch yo nan koze sa a ditou, paske jwèt la li make san. Se sa tonton an, li menm, youn nan tonton yo, di mwen. Kote ke yo di ke yo lave men yo nan bagay lan. Oparavan, yo te panse ke se Toya ki te an lan. Bon, santi ke entènèt la, li genlè retounen wi la. Eben, si entènèt la retounen, pa gen danje. Oh, oh. Ok, si l retounen, pa gen danje, ann fè ti avanse. Ok, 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 ok. Bon, mwen m tande m. Ok, ta sanble sa ap mache wi la. Ok, wi. Ok, m ap kontinye. Entènèt la genlè ban mwen ti chans mwen la. Dakò. Wi, wi. Kòman bagay lan li ye la, jan nou wè mwen di nou se konsa li ye. Se konsa li ye la. Tonton yo di ke Toya pa genyen, pa gen enplikasyon ditou nan dosye an. Sa se yon bagay ki di kote manman Nègès Da. Sa se deklarasyon tonton yo. E mwen di n ke t ap gen de avè m la nan studio. Se tèlman bagay la make san, gen youn ki gentan tonbe la, gen youn ki gentan tonbe la, kote ke li pa konn moun jiska prezan, jiska prezan la li pa konn moun. Se redi ap redi avè l la, li kòmanse ap di kèk ti mo dwat e gòch. Epi, paran yo di, e non, non. E piga yo ale nan bagay konsa, e lave men yo nan dosye a. Paske bagay lan, li pa piti. Li pa piti. Men sa ki enpòtan la, se tout vye pawòl ke yo t ap di alandwa de mètrès Toya yo, se sa yo, nou menm ki gen bon sans, nou dwe rantre yo. Ok?